Ayibobo pou nou. E eta sante a jiska mentnan nou li o bo fiks. Bon, li pa yon sekrè pou pèsòn ke sitiyasyon yo chak jou y ap parèt pli konplike e pa rapò avèk yon ansanm de defi ki gen pou leve. E se kòmsi, jan moun yo te ka di, ke la moisson est grande. Men, antan ke sèvitè, nou la, nou pa ka pran nan defi yo, e n ap batay darachpye pou nou leve defi yo. E jiske la, nou, n ap travay, n ap degaje. Bon, nou konnen te gen yon sitiyasyon ki te parèt enpe tandi nan moman ki sot pase yo, pa rapò a dram ki te pase 25 janvye a, ki te tann pou anpire bagay yo. Men, erezman, nou kapab di tout bagay kòmanse retounen dans l'ordre. Men nou konnen ke se pa peyi, se pa jiridiksyon sèlman, se pa vil de Senmak sèlman, se tout peyi a ki an mòd de fwaye de rezo de bandi. Men nou pa ka kite bandi yo pran le desi sou sitwayen, pèzib sitwayen yo. E kanmenm, n ap konvèje fòs nou avèk sinèji ke nou deplwaye avèk tout enstitisyon ki egziste, ki nan jiridiksyon an, pou nou mete yo an dewout. E nou gen de bon, trè bòn relasyon. E ou konnen, prensip la di depi se kote ki gen moun k ap fonksyone, le conflit est imminent. Il suffit kounye a èske w ap chwazi pou nou batay oubyen non. Paske menm avèk tèt ou, konn gen ti konfli. Epi, otomatikman nou kreye kanal la ki se yon koulwa pou n kote pou n kominike. Epi youn ap konprann lòt. Paske nòmalman, travay youn jonche sou travay lòt. Chak moun gen atribisyon pa w. Nan strict respect de la loi, nou rete nan limit nou. Epi kote pou nou fè konplo pozitif la, n ap fè l. Epi kounye a pou n avanse. Mèsi paske ou ban m opòtinite pou m pale de dosye sa. Nou konnen ke dokiman de vwayaj la, se yon pyès idantite tou, paske kèlkeswa kote w ale, ou kapab, yo ka mande pou idantifye w, ou ka idantifye w avèk nimewo paspò, avèk paspò w. Se yon pyès idantite, men nou plis pran l kòm livrè de vwayaj. Majorite moun yo, yo pa t genyen livrè sa. Vwala ke vin gen pwogram sa, e ki ofri dopòtinite avèk de moun pou yo vwayaje, pou yo fè yon ti andeyò, ki vin fè kounye a gon presyon. E nou konnen, suivant la loi de l'offre et de la demande, otomatikman demand la li ogmante, nou wè ki sa ka pral pase sou òf la. Ebyen, òf la te deja, li pa t janm de kalite, li pa t janm opt, e li pa t janm up, e otomatikman demand la vin ogmante, l ap toujou gen pwoblèm. Men, nou kapab di, n ap batay pou nou wè dans quelle mesure òf la li kapab plizoumwen, e s on òf de kalite, dans la mesure, jan moun yo mase anba la, nou pa ka pran je antanke responsab, nou la pou n rasire n de ke moun yo, yo menm, y ap evolye nan yon klima ki seren, yon klima ki pwopis, e nou pa ta ka pran je pou n gade. E sou baz sa, nou te fè yon premyè vizit, nou t al rankontre direktè a, nou te chita pale. Par la suite, le 7 février, nou te vin la nan pakè a, avèk tout ansanm lafòs viv nan kominote a, e konsèy de sekirite a, e sosyete sivil la, e patwon yo. Nou te reyini epi nou te monte yon kalandriye, e sou baz kalandriye sa, se kalandriye sa ki a egzekisyon. Yè maten mwen te nan paraj la, mwen t al egzije ke, d'une part, mwen t al afiche kalandriye a, e d'autre part, egzije ke l respekte a la lèt kòm sa te di. Yè se te pou fi, tout gason ki te anndan mwen mete yo deyò, e mwen te di yo jou lendi a l rezève o fanm, ke yo bay latitid o fanm pou yo menm yo fè paspò yo. Jodi a se pou gason, e san m pa t di yo, 6 zè mwen te deja nan biwo a, e tout fi ki te la mwen fè yo rebouse chemen, e nan sans sa, pou la premyè fwa nou eseye ap mete lòd, nou fè yo fè 2 liy, moun yo rete nan liy nan, e jiskaske nou deplase la pou yon ti bout tan, nou pral retounen, moun yo te respekte prensip la, kèlkeswa moun ki vini, k ap vin di akwentans, moun k ap di yo te gen randevou, ankenn randevou pa t respekte, kesyon moun ki vin avèk kat VIP, tout sa yo tonbe, paske gen yon ansanm de moun, ou konprann, ki kite kay yo depi inè, dezè di maten, twazè di maten, ki vin fè lake pou yo rive fè dokiman sa, epi pou yon moun te kouche lakay li, l ap dòmi, l vini a dizè, a onzè, epi sou baz li byen avèk yon direktè oubyen yon administratè oubyen yon moun k ap travay anndan, pou l antre pou l fè paspò a. E moun yo t ap plenyen anpil di fèt ke yo di, bay paspò sa vin se yon kastèt, e expensive. Moun bezwen jiska 12 000 dola pou fè yon paspò epi yo mal pou jwenn li. Vwala ke aprè tenb la, yo reklame 2000 goud pou yon frè de dosye. Sa se yon bagay entèn ke nou pa twò imisye n ladan l. Men nou te di fò n al chèche konprann ki bagay, kisa sa ye. E nou konnen depi demand la anpil, depi demand la elve, a pral gen moun ki konvèti tèt yo an ajans, an raketè, etsetera. Epi lè sa a, pral gen sirfaktirasyon, etsetera. E sou baz sa a, nou te entèvni e n ap kontinye entèvni, n ap kanpe akote moun yo pou ke moun ki fè demand, vin fè demand paspò yo, yo pran liy yo e yo fè paspò yo pou yo rantre lakay yo san ke pyès malveyan p ap kache dèyè do pou swa ke yo vin rann bagay la difisil epi kounye a pou yo anrichi o detriman de yon popilasyon ki deja ap apovri. Otomatikman gen de demand k ap fèt e gen demand la anpil, gen afliyans, lè sa a gen de bagay ki ka pase pa inatansyon e nou pa ka di sa p ap rive. E lè sa a dominiken an li kapab, nou konnen sistèm nan li enpe parèt fèb pa rapò avèk sistèm nan ki pa enfòmatize, li pa an rezo. Ou ka jwenn yon moun la, yon dominiken vin la, li fè yon ak de nesans, li jwenn yon malonèt ki fè yon ak de nesans pou li, epi kounye a, di fèt ke gen pwogram sa a, li ofri a Ayisyen, li pa ofri a Dominiken pou y al benefisye l. Men si l ta rive ke nou jwenn li tou, nou menm antanke chèf de la poursuite pénale, n ap mete batri nou an branl, n ap mete aparèy jistis la, n ap mete laksyon piblik an mouvman kont moun sa yo. Ah, jodi a la, bagay sa a, nou poko ka pale l. Nou konnen se yon dram, men jodi a la, pa rapò avèk klima densekirite ke nou konnen, tout atè yo konnen, imajine ke depi yè swa, yon gwoup endividi ame envesti komin dè Vèrèt, envesti Dechapèl, yo piye, yo anlve, yo fè tout kalite bagay, yo demere e yo baze sou mouvman polisye yo t ap fè ki te rele Bwa Kwaze a, menm si yo kòmanse reprann travay, anpil komisarya pa gen polisye, anpil sou komisarya pa gen polisye, e jiska mentnan yo pa, lè sa a moun yo lage pou kont yo. Nou pa ka kounye a pale de gaz, paske si n ta pale de gaz, kote l ap pase? Bon, mwen m panse ke nou pa, e pa plenyen pou n plenyen antanke otorite, antanke responsab, li du devoir de l'État pou l bay sèvis a popilasyon an, ebyen, depi maten mwen te nan imigrasyon, poukisa mwen kite? Se pou m te ka pale avèk DDA sou kesyon sa k ap pase sou Vèrèt, sou Dechapèl la. Nou tout antre an kominikasyon, n ap kontinye kominike, n ap kontinye gade estrateji yo pou n ba yon repons pwopòsyonèl pa rapò avèk sa k ap fèt la. M toujou gen yon sèl mesaj pou pèp la. Nou pa ka chita yon kote n ap plenyen, n ap kache, n ap plenyen. Fò n pran responsabilite nou. Pran responsabilite nou, nou peye moun ki pou ba nou sèvis, fòk moun yo ba nou sèvis. Yo pa ka vin ap jwi sèvis yo san ke yo pa sèvi. Yo pa ka jwi pòs yo, fonksyon yo. Men nou menm fò n pote kole, fò n kolabore, bay enfòmasyon, ransenye n. Epi nou menm, n ap fè sa pou nou fè. Si w ta ba nou enfòmasyon e ke nou pa rive sur le tas, petèt, nou menm tou, paske nou gen sistèm de ransèyneman pa nou, fò n verifye fyabilite, paske nou pa ka kouri fè lago. Men kontinye fè nou konfyans, n ap travay pou ou. Bon, m ap pwofite okazyon an pou m salye Radyo Tele Kontwòl e tout moun k ap gade, k ap tande emisyon sa a. Jodi a, prezans nou nan imigrasyon di n ap fè djòb nou. Donk, etanke vis delege, m gen yon wòl transvèsal sou tout enstitisyon Leta yo k ap mache e gade kòman y ap mache e pwodui rapò oubyen pote sipò pou yo. Men, imigrasyon Senmak, pandan tout dènye jou yo la, se bwat ki pi solisite. E se yon bwat k ap desèvi tout Latibonit, pou m pa di Gran Nò a. E mesye yo bezwen sipò paske afliyans la, l ap grandi de jou an jou. Chak moun bezwen yon dokiman de vwayaj. E nou menm kòm vis delege, nou pa janm pa fè yon voye zye pou nou wè èske bagay yo ap byen mache, kòman y ap mache, ki koreksyon pou nou pote, oubyen ki chita ki pou fèt pou pèmèt ke mesye yo ka fè travay yo nòmalman. E imigrasyon Senmak, e mwen m felisite mesye yo, e tout ajan yo, paske mesye yo travay anpil, e yo menm bay è siplemantè ke leta pa t menm mande pou yo te ka sèvi popilasyon, paske sitiyasyon an mande l. E si tout moun ap soti Sen Michèl, Gwo Mòn, Gonayiv, k ap soti Ti Rivyè Latibonit, Vèrèt, k ap vin fè paspò Senmak, donk mesye yo toujou mete yo an mezi pou yo sèvi tout popilasyon an san pwoblèm. W ap toujou jwenn ti pwoblèm paske se tout moun ki ta bezwen fè paspò yon sèl kou, e nou konnen direksyon santral gen moun k ap plen yo fè paspò pa ka jwenn li, direksyon santral se yon sèl kote yo fè pwodiksyon paspò, pwodiksyon livrè yo, donk y ap pran anpil tan. Men pou nou menm nan Senmak, nou zot lèzotorite, nou wè ke mesye yo travay anpil e nou pote sipò nou ba yo de jou an jou pou pèmèt ke travay la ka vin pi efikas e pou yo ka pèmèt ke yo gon atmosfè de travay ki pou fè travay pou yo pran plis moun rapid de jou an jou. E mesye yo toujou kontan felisite prezans nou paske lapolis, w ap wè lapolis la chak jou, paske imigrasyon Senmak pa t fèt pou tout moun sa yo. Jodi a, w ap gade tout sant ki fèmen nan Latibonit la, menm nan Nò a tou, donk tout moun sa oblije rekeri yon paspò nan komin Senmak. Pri paspò a fèt li ogmante non. Anndan la a, anndan imigrasyon, moun nan toujou peye menm sa l te konn peye yo. Donk sa pral depan moun nan kiyès li bay kòb ki pou fè l jwenn yon paspò an ijans. Paske jodi a, sitiyasyon difisil, mesye t ap fè paspò la a, donk pafwa w konn vin la w pa wè moun. Donk moun yo pa t ko bezwen l. Jodi a, lè w bezwen l nan, w oblije peye pri bezwen an, paske te toujou gen nan imigrasyon, e gen ijans, gen ekstrèm ijans. Sa depan de kiyès moun nan peye ijans oubyen ekstrèm ijans. Men anndan la a, mwen menm m vin fè paspò pou moun, donk chak jou m vin ede moun k ap soti nan lòt komin, kote ke pa gen sant de livraison de passeport, pou m ta di resepsyon de paspò, e lòt otorite nan lòt zòn nou solisite prezans mwen, m toujou vini, m ba yo sèvis la. Donk se menm pri a m toujou peye kòm vis delege. Donk sa k ap di yo a sa k ap fèt la se de bagay diferan. Donk pafwa gen mechanste ladan l, pafwa gen politik ladan l, men se ke m konnen, an prezans mwen la a, nou menm nou pa dakò koripsyon, nou pa dakò malvèsasyon. Donk nou wè mesye yo, ou ka toujou jwenn foul, ou ka toujou jwenn espas ki achikonb paske li pa t fèt pou tout moun sa yo. Men anndan la a mesye yo touche menm kòb la e leta mande pou yo touche a. Donk lòt bagay yo se bagay moun nan avèk ajan oubyen tyès pèsòn oubyen ajans li bay fè paspò l la. Donk leta nou menm nou pa responsab sa yo. E se ke m ka di popilasyon an yo mèt rete kalm paske de jou an jou mesye ap chanje sistèm de travay yo pou wè si yo ka pèfeksyone. E jodi a nou jwenn yon sistèm, bon mesye yo te bay yon orè ke moun yo pa janm vle respekte l. E gen de moun ki toujou rekalsitran. Mesye yo bay yon orè ke moun yo pa respekte, se sa k fè toujou gen aglomerasyon ki pèmèt vrèman moun ki ta dwe fè paspò a pafwa l pa rive fè l. Men se pa fòt mesye yo. Men de jou an jou, y ap travay avèk otorite yo. Jodi a ou vin yon kat, si moun nan pa gen kat, li pa gen aksè a antre nan espas la. Donk, moun ki nan espas la jodi a ap jwenn chans pou yo fè paspò yo nòmalman. Donk, mesye yo oblije vin bonè. E leta, biwo leta ouvè a 8 è, mesye yo vini tout nan 4 è, 5 è di maten pou yo vin bay popilasyon sèvis, paske moun ki vin dòmi devan imigrasyon Senmak la, ke lapolis toujou ap bay kontwòl, ap ede yo a, moun sa yo, mesye yo jije bon, moun nan pa ka vini depi nan 3, 4, 5 è, pou yo menm yo vin a 9 è, e lè yo vin a 9 è, yo pa gen tan travay, pou moun yo pa gen tan antre, mesye yo tou vin alè a tou, yo pèmèt premye gwoup moun sa a pase byen bonè, epi rès moun yo ap pase pwogresivman. Donk nou mande moun yo gade kalm yo, respekte orè a. Menm si moun ap di nou vini la fè nou pase, respekte orè a. Moun nan di nou ba l tan kòb la fè nou pase, respekte orè a, jou pa nou a rive n ap fè paspò a nòmalman, san ke yo pa pouse nou. Jan n kòmanse fèt jodi a la, tout moun an liy, detanzantan mesye yo rale liy nan, e yo ba w kat pou gen aksè a fè paspò w anndan. Donk li p ap vin yon kaskèt chinwa ankò, ke moun yo gen pasyans, ke yo konprann tou. Si nou konprann, n ap fè paspò nòmalman. Bon, e m ap pwofite okazyon an pou m remèsye Radyo Tele Kontwòl e ki pase vin gade kòman imigrasyon e komin Senmak, pou m ka di imigrasyon rejyonal la ap fonksyone. Donk, se sipò pa w e nou remèsye w paske mesye yo bezwen sa.